Kounye a yo vin lage nou Wanament, men nou te plizyè. Men mwen, m fè yon wout la avè yon pakèt moun. Kounye a moun yo ap mache avè nou. Kounye a. Machin oubyen a pye? A pye. Paske nou pa t gen kòb nan men nou. Nou soti de Wanament, Wanament a pye pou rive isit lan. A twa timoun? A twa timoun. Bon, depi lòt jou a e mizè m ap pase a timoun yo. Bon, yeswa bò isi a e nan lari m dòmi avè yo. Kisa nou manje? Bon, pandan wout, pandan nou n ap fè, nou nan pakou sa, kisa nou manje? Bon, te wè m manje a ba nou pwoblèm nèt. Te wè m maten an la, timoun yo leve demen maten e rele y ap rele nan men m la, m pa konn kisa pou m fè avè yo. Soti de Wanament? Wi. Depi kilè ke yo te pran nou? Yo pran nou depi vandredi a 8 è nan maten. Yo pran nou vandredi? Wi. A 8 è nan maten? Wi. E jodi a? Wi. Jodi a prèske, jodi a fè nou 7 jou la, nou prèske gen 8 jou, demen si Dye vle ap fè nou 8 jou. Wi. Depi ke nou nan lari, n ap mache, nou pa konn si nou anwo, nou pa konn si nou anba. Wi. Nou dòmi nan lari? Nan lari nou dòmi ak timoun yo. Konbyen jou nou pran nan wout la? Bon, te gon jou nou pran nan wout la, plis yo pran nou vandredi a 8 è, epi yo fè yon pakèt pakou avè nou, ki vle di biyè a pa t fin kont. Kounye a e jis bò 3 zè aprè midi, yo vin lage nou sou fwontyè. Apre sa, depi jou sa a, n ap mache tou. N ap mache, e jiskaske gen moun ki soti nan rejyon sa a, ki ateri, epi nou menm n ap swiv, n ap mache, nou pa konn kote nou prale. N ap mache ansanm avè yo. Depi kilè ou kite peyi Dayiti, ou ale an Repiblik Dominikèn? Bon, mwen, m kite lakay mwen depi an 2016. 2016, sa vle di ke ou gen 4 an la? Wi, 4 an m gen la. Depi ke ou refijye an Repiblik Dominikèn? Wi. Ou te gen yon kay ou te rete, ou di mwens ou, kòman ou te pati? Bon, mwen, ou te pati legal? M p ap di legal menm. Sa k koz mwen m te pati, se aprè 2016 m te fin marye ak madanm mwen, aprè sa kay nou te genyen, kay la te vin boule. Epi nou te vin gentan gen 2 timoun. Kounye a nou vin t ap mal viv, e sa k koz nou te travèse Sendomeng. Ok, nou te ale Sendomeng, e atestan ke nou ta pral vi yon vi ki erez. Wi, wi. E pou vi a laba, kòman l te ye? Nou te, sa n te panse a, nou te jwenn li? Bon, mwen, lè m te rive a, m te fè yon bon ti moman, m pa t janm jwenn travay. Se apèn m jwenn yon ti travay la, m ap travay, m apèn gen 2 mwa ladann. Bon, se wè yo tou vin pran m la. Kounye a, tout ti sa m fè, tout te gentan rete. Ok, sa vle di de 2016 la. Wi. E a 2020, 2016 ou te gen yon ti, ou te gen yon ti djòb lòt bò a kanmenm. Wi, m jwenn ti travay m fè. Men kounye a, bon ti travay m vin jwenn pou m ta degaje m nan, kou m jwenn li an, e lè sa a yo vin pran m. Ok. E premye travay ou te fè, ki travay li te ye? Mason, m met jounen nan mason. Jounen? Wi, ok. Men jounen nan mason. Wi. E kounye a la, ou jwenn yon ti djòb ki te kapab fè w plis alèz toujou. Wi, wi. Èske ou te an koneksyon ansanm avèk fanmi ou an Ayiti lè ke ou te an Repiblik Dominikèn? Bon, mwen se yon kouzen m gen, se avè l m te plis an kontak paske mwen manman m mouri, papa m mouri. Se papa madanm mwen sèlman ki la. Ok. Wi. Ou se moun Mibalè, se sa? Wi. Herbens. Wi. Koulye a, ou vle retounen Mibalè? Wi, Mibalè m vle retounen. Paske kounye a la, retounen Sendomeng p ap bon pou mwen. Paske yo pran m, pòt mwen ret gran ouvri, tout ti sa m te genyen, lè m rive m p ap jwenn yo ankò. Èske w ap sonje adrès lakay ou? Bon, pou m ta sonje adrès lakay mwen la, pou nan zòn kote m ye a la, m pa ko konn kote m ye la byen. Men depi m ta rive yon kote y ap rele nan zòn Lachapèl, m ap ka. E nan zòn Lachapèl ou soti? Non, la m ap pou m pase, pou m al Mibalè. Se nan zòn sa yo m konnen pi byen, men bò isi a. Èske w rive Kwadèboukè? Wi, si m rive Kwadèboukè tou, m ap jwenn machin. W ap kapab ale. Ok. Èske w genyen kòb nan men w? Non, m pa gon goud nan men m menm. E kisa w ap mande menm? Bon, pou yo ede m, pou m wè m ka rive lakay mwen ak timoun yo. Se pou mwen menm yon sèl m te ka mache, men timoun yo, machin ap ba nou pwoblèm nan wout la. Se pote m ta pote yo, men m pa ka pote yo. Non, ou pa gen telefòn nan men w, e si yon moun ap ede w, M pa gen anyen nan men m. Bon. M pral gade. Kisa w ap sigjere, Herbens? Bon, e n ap panse, kanmenm, m panse ke gen moun ki kapab ede l. Ba l yon kout men. Nou pa, talè, bagay la yon ti jan konplèks, o Dayiti. Nou prèske pa manje. Non, nou pa manje menm. Nou prèske pa manje. E M pa menm di pou benyen tou. Wi. Men mwen timoun yo byen fò. Ou gen timoun yo ansanm avè w. Wi. E ou gen madanm ou ansanm avè w. Wi. Kòman pou kesyon pwòpte a ye? Bon, nou, Kanmenm, gason an avèk fi a yo, yo pa menm. Yo pa menm. Non, yo pa menm non. Sa k fè nou on ti jan la, yè nou te rankontre a on dlo, nou te gen ti savon nan men nou, nou fè tout timoun yo benyen epi nou lave tout rad ki te sou nou yo, nou remete yo ankò, men nou te sal anpil nan wout la. Bon, e, men peyi a, men peyi a, men sa ke n ap pale chak jou, n ap pale chak jou, e, anndan emisyon Bonjou Gwo Mòn, ou di mwens, nan lòt emisyon ke nou genyen yo, men peyi a, e, si genyen yon moun ki, bon, m pa vle bay nimewo telefòn mwen, Men pou ki nan ki zòn nou te dòmi, nou te dòmi la nan vil la? Nou pa t dòmi pre nan vil la. Pa kote m dòmi yo m pa konn non, men bèl bout pase maten an m fè yon bèl mache avan m rive nan bouk la la. Bon, s on bagay. Moun ki t avè w yo pa ka di w kote w te ye an tou? Non, kote kòm yo menm yo kite nou depi yèswa yo menm. Pa yon nèg di nou pou nou mande wout pou Mirebalais. Yo menm yo chache lakay yo, y al lakay yo. Yo koupe wout, yo ale. Wi. Bon, e Roro d'Haiti, kisa ke nou kapab fè la? M panse on moun ki genyen èd, 35 19 79 92, 34 44 77 43. On moun ki gen bon kè. On moun ki genyen bon kè, ou kapab rele, di ke w ap pèmèt moun yo e genyen on ti mwayen pou yo kapab e pran direksyon lakay yo, w ap soti Gwo Mòn la, Roro d'Haiti. Moun ki genyen rad tou, donk, manje, tout sa. Manje, ou kapab fè moun yo jwenn on ti kichòy. M panse ke li kapab bon, on ti kòb pou yo kapab rive lakay yo. Li ap ekstrèmeman enpòtan. E 35 19 79 92, 34 44 77 43. Bon, m panse ke on moun kapab rele nou. Si on moun gen bon kè, li kapab e sipòte moun sa yo pou yo kapab rive lakay yo. Donk se sa ki rele chache lavi, detwi lavi. Se li menm. Antouka, m espere ke, m espere ke depi w pase nan emisyon Bonjou Gwo Mòn la, w ap jwenn, w ap jwenn w ap jwenn on moun ki reponn ansanm avèk bezwen nou kanmenm, k ap sipòte nou de tout fason. Antouka, e se sa. E m panse ke mesaj la li menm li pase la. Ok, frè m. Li pase la. Kòman w di w rele ankò? M rele Johnny Pierre. Johnny Pierre. Wi. Johnny Pierre, se konsa ke ou rele. Ou soti Mibalè. Wi. Enben, ok. Ok, frè pa m. Dakò. Mèsi. E se sa, Rodayiti. Antouka, bagay la e konplike. Se Johnny Pierre. E nimewo telefòn pa w ou bay? Bon, nimewo telefòn radyo a bay li. Wi, men lè emisyon an fini.